Esta semana la cosa se pone buena, pero buenísima, con nuestro invitado. Anpil moun ap di m, poukisa w pa t kenbe non Elirak la? M di moun yo, se de bagay diferan. Premyèman, Elirak se te yon lòt moun. Emmanuel Focrache se yon lòt moun. Pi bon moman nan karyè mwen, se lè ke mwen te ap jwe avèk mizik, mizik Eric Duperle nan Enfraza. Lè sa n te jwe plis de devan plis ke 50 000 moun. Chè, jan m di w la, m p ap negosye Jezi m nan pou anyen. Jan m di w nan mizik mwen, pou ryen o monn m p ap negosye Jezi. Se yon albòm k ap soti, m pran le dwa pou m di nan sou kont Bondye lane pwochèn. Misye ap fè anpil travay ke moun ki gen nan men yo, gwo pastè ki gen nan men yo, an Ayiti ki gen non ki gen nan men yo pa janm fè. Misye, se misye ki responsab prizon medam yo, prizon fi yo. Konnen m te nan Boukan Ginen tou, so m te etidye tanbou. Wi. E di ke m mele la yon yanvalou, epi m fè yon bas vaksin, epi m melanje ak yon R&B plis raga sou li. Bagay yo ka fè se nou pou kole tèt, bagay yo ka fè pou m ta tounen yon lòt tèt. Si m pa t eksperimante Bondye, e m di l mèsi paske li montre m ke li gen plan pou mwen, plan de bonheur et non de malheur. Ya saben, sintonízanos por Facebook y YouTube Live, Telecanal 28, Éxito Visión, Telecable Dominicano y otras plataformas numéricas. Eric on TV Show, the best is still yet to come.